M ap fè pwomosyon pou Bagad Ale m. Epi, men, mizik la potko ateri, m rive nan yon radyo, ki se Radyo Ginen. Te gen yon emisyon ki te trè, trè, trè ekoute nan Radyo Ginen. Epi m pote mizik la, men se yon dam ki t ap fè l. Emisyon te fèt lendi, m kwè. Non, madi, jedi, samdi. Epi m pote Pa Gad Ale, m vini. Li menm ki, m rele l, m jwenn li, li ban m randevou pou m vini madi. Madi m vini, malerezman pou mwen, te genyen Shabba, te gen Roberto, lòt moun ki vin vini. Epi li pa resevwa m jou madi a. Jedi, menm jan. M fè 3 jou nan semèn nan, m fè madi, jedi, samdi, li pa resevwa m. Li voye m pou madi ankò. Madi, Roberto vin vini, li pa pran m. E jedi, m sonje, lè m gen Pa Gad Ale m, lè m the same thing. Li pa pran m, li voye m pou samdi ankò, li voye m pou yon lòt semèn ankò. Lè m vin vini, e m kwè Roody Roodboy, te gen plizyè lòt atis ki vin vini, e Franco Love, e li pa pran m ankò, li voye m pou madi. Oh. M tounen pi rèd. Ou tounen? Gen defwa m al apye menm. Yes, gen defwa m al. Epi nan samdi, li pa pran m ankò, lè l voye m pou madi, madi m tounen ankò pi rèd. Li di mwen, poukisa ou gen tout pasyans sa? Mwen di, m s on atis ki poko ka pote yon bagay pou emisyon lan vre. Se emisyon lan ki pral pote pou mwen. Moun sa yo travay deja pou yo. Se konsyan. Yeah. Konsyan. Moun sa yo travay deja. Sa m ap di w la. Yes. Se nòmal, paske yo gon pakou, yo travay deja. Sa lè l rive tou l pral egzijan. Oh yes. Ou pa wè sa? Li k ap di w sa. Epi, la men di, gen moun ki t ap gentan joure sousou, m di non, sa se moun ki pa gen konprann, mwen menm mwen konn sa m vle. Li di m tann mwen m ap vini. Li rantre nan biwo l, li ban m yon fèy, li set up 15 emisyon pou mwen. Ou konprann? Se lè sa m te fè m ale nan Carel, m ale nan Tony Mix, plizyè emisyon ki te gen alepòk. Se nan ale nan Tony Mix, m vin jwenn yon moun tou peye videyo mizik Pa Gad Ale m nan pou mwen. Se jis pou montre w ke pasyans, se sa ki pou mennen w lwen avèk rèv ou. Pa janm, menm si w wè ou tonbe, se yon eprèv li ye nan pakou w la. Pa dekouraje, se just kenbe pasyans, kenbe moral.